Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Saint Louis. Mwen kontan rejwenn nou ankò pou yon lòt ti videyo jodi a. Ti videyo sa m pote pou ou a, se ekran konpitè m nan m ap anrejistre pou ou, kote ke mwen menm m ap fè yon rechèch pou tèt mwen, pou m wè nan ki peyi ke mwen menm mwen ta al vizite nan moman k ap vini la yo. Donk mwen deside anrejistre ekran konpitè a pou nou. Paske dèfwa, sitou nou menm ki nan Brezil, nou pa vwayaje, nou pa ale vizite lòt vil oubyen lòt peyi avwazinant yo. Dèfwa nou ka panse n ap peye biyè yo chè, men reyalite a pa sa ditou. Donk sa ki nan tèt ou a, se ou konnen ou pral peye l chè. Men reyalite a vrèman jan m di w la, li pa sa. Donk pandan se tan m ap fè rechèch la pou tèt mwen, mwen deside anrejistre ekran an pou nou, pou nou kapab wè si toutfwa nou nan Brezil, nou ta gen moman vakans nou oubyen nou ta gen ti tan lib, li ta bon pou kapab vizite kèk nan peyi avwazinant yo. Konsa ou kapab dekouvri yon bagay ke ou pa t konnen deja e answit ou kapab libere lespri w de yon difikilte oubyen de strès, m pa konnen, whatever sa ou menm w ap andire a, oubyen jwi lavi w yon ti tan. Donk mwen pral moutre w kòman sa ye sou ekran. Jodi a, prensipalman, mwen pral moutre w pou peyi Ekwatè. Si toutfwa ou ta bezwen al vizite peyi Ekwatè nan moman, mwen pral moutre w kòman pri biyè yo ye. E konsa, ou menm, ou kapab fè yon analiz de tèt ou, de posibilite w, de moman ke ou pral gen vakans. Si toutfwa ou santi ke li nesesè, ou kapab ale vizite peyi Ekwatè. Mwen panse yon pakèt nan nou petèt ka gen yon istwa oubyen gen yon bagay ke ou kapab aprann de nouvo nan peyi Ekwatè. Ann ale sou ekran ansanm avè m. Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt. Donk pa bliye, m ap fè rechèch la pou ou pou 2 vil. Sa vle di si toutfwa w ap pran avyon swa Curitiba oubyen w ap pran São Paulo. M ap fin fè São Paulo a epi mwen pral fè Curitiba yon fason pou kapab gen yon ide, sa depan de ki vil ou ye. Donk si toutfwa ou menm ou ta enterese, donk ou kapab toujou kontakte m nan nimewo ke ou wè sou ekran yon fason nou kapab verifye pri yo pou ou. Si toutfwa se volonte w pou ta fè biyè a nan men nou. Men an ka ou se diferan, donk jis w ap gen yon ide. Ann ale. Jan nou kapab wè la, mwen deja sou ekran konpitè m nan. W ap wè nan pati sa a mwen mete grau ki se São Paulo, sa vle di ayewopò entènasyonal Guarulhos ki São Paulo. Mwen, m ap mete pou mwen ale desann Quito. Kòd Quito a se U I O, ki se nouvo ayewopò Quito a. Mwen chwazi pran yon dat kèlkonk. Pa bliye mwen di w m ap fè yon rechèch pou tèt mwen. E prensipalman se pa dat sa a ke mwen vle vwayaje vrèman, paske mwen poko gen dat la egzakteman. Men pandan se tan m ap gade pri yo, mwen di li nesesè pou mwen anrejistre ekran an pou nou. Mwen mete l 30 jiyè 2022 a. Mwen di m ap fè sèlman yon semèn. M ap vini le 6 out 2022 a. Sa vle di m ap fè yon semèn Quito. Lè m al gade pri yo, nou pral wè ansanm kòman pri yo ye. Si toutfwa m ap soti São Paulo pou mwen ale Quito, ki se kapital peyi Ekwatè. Ok, nou kapab wè la, e sistèm nan deja jenere pri yo pou nou. Lè w gade la, wè li, 684 riyas 21 santim, si toutfwa ou menm w ap sòti Brezil pou ale ann Ekwatè. Tanpri souple, se yon biyè ale retou. Ale retou, w ap peye 684 riyas e 21 santim pou ale nan peyi Ekwatè. Ok, donk kòm mwen wè pri li ba ou ki se 684 riyas 21 santim lan, li ba ou pou fè 2 eskal nan peyi Kolonbi. Donk m ap chwazi pran pati ki genyen 2 eskal la sèlman, e sa vle di pou fè yon eskal nan chak tan yo, lè w ap ale pou fè yon sèl eskal e lè w ap retounen pou fè yon eskal, yon fason pou m ka wè kòman pri yo ye, sa vle di èske pri a ap monte oubyen kòman li ye. Ok, lè w gade la, li 703 riyais ka 47 santim, jis si w bezwen fè yon sèl eskal nan ale e yon sèl eskal nan retounen. Li 703 riyais 47 santim. Donk si toutfwa ou menm ou se moun k ap gen malèt, tou sa, donk si m pa konnen pwojè w la, w ap peye 732 riyais e 37 santim. Si toutfwa w ap gen malèt. Men si se yon ti bèg, jis rad ou w ap pote, bagay pou al rilaks ou, donk ou pa bezwen gwo malèt, donk w ap jis peye 703 riyais 47 santim si toutfwa ou ta deside fè yon sèl eskal. Men si toutfwa ou menm ou pa gen pwoblèm pou ta fè 2 eskal nan peyi. Kolonbi, ke mwen menm mwen pa sijere w, donk w ap genyen pou peye toujou menm pri a ki se 684 reais e 21 santim. Donk si toutfwa ou menm ou ta gen malèt ladan, l ap koute w pri nòmal la ki se menm pri ke ou te wè talè a, ki se 732 reais 37 santim, si toutfwa ou menm w ap genyen yon gwo malèt pou w bay nan bagaj. Men si se ti valiz nan men oubyen ti malèt a men w ap pote, ki se 10 kilo, donk ou p ap gen pou peye tout kòb sa, 700 reais anviwon, w ap peye yon biyè ale retou pou al vizite peyi Ekwatè. Ok, nou pral tcheke pou Curitiba. Jan w wè la, mwen deja mete kòd ayewopò Curitiba a. Nou mete l la, nou chanje l, nou jis retire Guarulhos la, nou mete Curitiba, epi nou kite menm dat la, nou pral fè rechèch la. Ok, li deja jenere pri a pou nou, nou pral wè ansanm kòman li ye. Ok, li ba ou l 751 reais 59 santim si toutfwa w ap sòti Curitiba. Donk ou menm, si toutfwa, sa depan de ki vil ou ye a, donk w ap peye yon ti valè anplis, men ki p ap deranje w. Ok? Ki p ap deranje w ditou daprè mwen menm. Donk, si toutfwa ou menm, jan mwen di l deja, ou ta enterese, ou kapab kontakte nou nan nimewo ke ou wè sou ekran an, si w ta vle fè biyè a nan men nou. Donk, mwen espere ke ti videyo sa a li te satisfè w. Donk, si toutfwa ou menm ou santi opòtinite oubyen ou santi se yon plezi pou ou, ou kapab al vizite peyi Ekwatè e mwen panse se yon bon bagay. Donk, pa bliye si toutfwa ou ta bezwen biyè avyon an, ou kapab toujou kontakte m nan nimewo ke ou wè sou ekran an. Donk, n ap ka vann ou biyè davyon an san pwoblèm, rezèvasyon otèl si toutfwa se ta nesesite w. Donk, mèsi, bye bye, à la prochaine. Se te Saint Louis Les. Gade m di w sa, ou wè ou menm, jwe pou genyen tande, depi w touche m ou kenbe m. Devan devan nèt.